Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè wap gad videyo sa. Jodi ankò nou rive lakay ou pou nou pote yon gwo enfòmasyon pou ou. Pa bliye, si toutfwa ou potko abòne, abòne avèk chanèl la pou ka jwenn plis videyo, pataje l bay fanmi w, zanmi w. Pa bliye kite yon gwo like pou nou. Kite kòmantè paw la tou anba l di m sa w panse. Ok, nap antre nan enfòmasyon an. Mezanmi, nou reprezante ka nou wè ka. Paske mwen m se papa Da. Da se dezyèm pitit fi m. E m renmen anpil. Jounen jodi a, Da desede. Da mouri, Da pati pou letè e letènite. Da mouri aprè bokou demach m te fè pou li. Men akoz de sitiyasyon lavi, m pa arive jwenn vi pou li. Men Toria ki reskonsab anvè pitit mwen an, ki te reskonsab pitit mwen, fi m. Mwen menm mwen pran Toria mwen pati avè l, lè m jwenn li nan sitiyasyon pitit la te malad. Mwen di Toria, n ap pati pou pitit la. Toya reponn li di m, Kisa m jwenn? Mwen di Toya, Inesplikab paske mwen menm mwen deside pati a ansanm avè w pou m konnen kisa pitit la genyen. Mwen pran Toya mwen pati avè l. Si ke mwen te konplis de gangan kote m mennen Toya se sa l di. Mwen pa ta konn kay yon divinò pou m arive mwen pral ladimizèn. Pou m arive jis ale jis nan kafou pou antre Fondèblan. Se enfòme mwen enfòme pou m retounen pou m al jwenn kay divinò a. Mwen rive kay divinò a, mwen jwenn li, mwen pale avè l. Mwen rantre, yo travay pou li. Toya la, li prezan. Se sa k fè mwen di, pitit mwen an mouri o konsyan, o kou Toya. M ap toujou di l. Poukisa? Paske Toya te fin di wi, annapre li di non. Yo mande Toya 21 mil dola pou l trete pitit la. Gangan di yo vann pitit mwen an nan kon vre. Yo vann li nan kon vre. Li di konsa li prè pou l reponn a achte tèt pitit la. Lè l ap achte l, men demach pou l fè. Divinò a la, Toya la. Toya di, kisa l ka fè de pitit la pou li? Li di, l ap trete l. Mank mwayen, m pa genyen. Avèk si m jwenn e se bezwen m bezwen pou m antere pitit mwen, mwen pa gen kapasite. M ap mande èd. Kijan yon moun ka kontakte w si l ta renmen ba w yon èd? Mwen gen plizyè nimewo. Premyeman, sa se nimewo m fè WhatsApp, ki se 34 27 05 32. Mwen gen gran frè m, Exson Pierre Louis. Nimewo pa l se 37 07 79 85. Nimewo dirèk mwen se 48 59 62 58. Non konplè w? Non pa m se Vinel Malbranche. Repran nimewo a konplè. Bon lè nou rive lopital la pou bay pou ba timoun nan pou ba timoun nan sewòm nou pran plis ke 45 minit wi pou nou doktè pou nou doktè nou pa ka pran plis ke 48 bon timoun nan sewòm mezanmi pou nou met pou nou pike timoun nan bagay nan. Pwoblèm peyi sa wap pran se pwoblèm peyi a. Ayiti peyi Ayiti grav anpil. Ayiti grav. Gen anpil travay pou nou fè men.